M ap salye tout moun ki branche Vizyon Pwogresis. Non pa m se Abel Moïse. Nou gen zanmi nou Kenny ki ansanm avèk nou la. Se yon refleksyon n ap fè pa rapò yon aktivite ke Vizyon Pwogresis lanse 16, 17, 18 novanm 2018. N ap pwofite okazyon sa pou nou salye Gilbert Delismar. E n ap salye zanmi SOD yo, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. E n ap salye Alyans Sitwayèn, e n ap salye majistra Vixama Wawa, k ap fè yon travay ekstrèmman enpòtan nan temwayaj. E nou gen bò kote nou la Kenny, ki soti an dirèk de Ayiti, ki te vin patisipe nan yon aktivite ke Vizyon Pwogresis te lanse 18 me, yon aktivite de refleksyon kritik pa rapò a kesyon drapo a, e ke pa rapò a pèspektiv ke nou lanse ki se 16, 17, 18 novanm 2018, e nou menm nan Vizyon Pwogresis, objektif n ap pouswiv avèk 16, 17, 18 novanm, se yon bilan. Lè nou pale de yon bilan, yon bilan global pou nou kesyone pandan 20, 25, 30 an dane, 30 an ki sot pase anndan peyi a, pou nou fè yon bilan de sektè popilè a. Gen de moun ki di ke fòk nou kesyone tout pati politik, tout pèsonalite ki te gen yon responsablite nan moman pou nou kesyone yo, pou nou mande poukisa apre 20 an, 30 an de batay, apre diktati Duvalier a, nou fin batay, nou voye diktati ale, nou te antre nan yon banbòch demokratik, soti nan banbòch demokratik, ann di sitiyasyon sosyo-ekonomik peyi a degrade, ann di nesesite oubyen gen yon absans daltènativ menm. Fòk nou kesyone sitiyasyon an. Nan kad sa a, ann di Vizyon Pwogresis lanse yon refleksyon 16, 17, 18 novanm 2018. Nou gen, n ap salye kamarad Kenny, m ap raple moun k ap gade show a, pataje show a pou nou, pou pèmèt gen plis moun ki gen aksè. N ap di zanmi, se yon kamarad de longue date, se yon zanmi m kwaze lè m te nan katriyèm segondè nan lise Fimen, e m te fè pati yon òganizasyon ki te rele KIFE, Komite Inisyativ pou yon Federasyon Elèv, ann di 25 an, 30 an de konba, 30 an de lit. Se pa jounen jodi a n ap batay. E ke nou gen de eksperyans nan milye elèv, nou gen eksperyans paske m te fè pati de APN, ki Asanble Popilè Nasyonal, kote m te manm kòdinasyon PPN. N ap pwofite okazyon sa a pou nou salye tout manm PPN k ap gade, tout zanmi ki branche an dirèk la sou Facebook. Kenny, m ap di w byenveni nan Vizyon Pwogresis. Kisa w gen pou moun yo? Ann salye, kisa w gen pou moun yo? Ann salye moun ki branche an dirèk nan moman an. Bon, m ap salye w Abel. M ap salye w tou kamarad Kenny. Nòmalman, ou sot ap pale de bilan. Bilan. Bilan de 30 dènye ane yo. Yes. Mwen menm, se pa kesyonman sèlman, m panse gen de esplikasyon pou bay. Ok. Ta dwe gen de esplikasyon klè. Poukisa nou la? Tout moun ki te anbake nan yon dinamik pou te chanje dòn yo, de 30 an de sela, aprè 30 an se la nou ye, donk il y a lieu de questionner. Fò nou kesyone. Fò nou kesyone, e fò gen de esplikasyon tou. Donk mwen m panse se la, mwen rantre nan dinamik Vizyon Pwogresis lan, kote ke n ap gade, pandan n ap kesyone, se paske gen yon vid ki kreye menm. Wi, gen yon vid. Gen yon absans daltènativ. Gen yon nesesite pou n vin avèk, pou n bay pèp la yon lòt altènativ. E m panse ke se sa k motive nou. Prezans ou la nan Vizyon Pwogresis nan Miami. Ki motive prezans mwen menm. E a la rechèch yon altènativ. Paske sitiyasyon an trè kritik. Wi, pa konsekan, si n ap gade, si n ap gade, nou pa bezwen fon, nou pa bezwen prezante e sitiyasyon sosyo-ekonomik oubyen politik ki gen ann Ayiti a, mwen panse sitiyasyon ekstrèmeman kritik. E de moun ki desann Ayiti, n ap di ke pa menm gon atant daltènativ, an n di gon ijans menm pou gon altènativ de pa rapò a sitiyasyon peyi a k ap degrade nan diferan nivo, politik, ekonomik, sosyal, an n di s on kriz sosyetal. E lefèt ke gon kriz sosyetal, e an n di boujwazi a pa ka bay repons, gon absans, pa gen repons, klas politik ki sou pouvwa a pa ka bay repons a kriz sosyetal la, an n di sa nou ta va rele opozisyon an, ki s on opozisyon divize, ki pa koyeran, pyès moun pa ka pote repons pa rapò a altènativ. Se yon sèl moun ki ka pote repons, se sektè popilè a. Pa konsekan, sa nou konstate gon vid, gon absans òganizasyonèl. Nesesite pou nou pran inisyativ, pou nou lanse deba, refleksyon, pou nou konstwi yon altènativ popilè, pwogresis, nasyonal, pou retire peyi a kote l ye a. Pa konsekan, nou lanse apèl, nou di tout sa k sanble rasanble. Mwen, m panse kisa vizyon pwogresis ye? Ou pral retwouve w, lè m di w m rankontre Kenny. Sa gen 30 an nan KIFE, Komite Inisyativ Federasyon Elèv, lè m te nan katriyèm nan lise Firmin, ou pral rann ou kont, e anndan Vizyon Pwogresis, ou pral retwouve tout moun ki fistre, tout moun ki dekouraje, nesesite, tout moun ki desi de sitiyasyon, nou pral fè yon fizyon, nou pral fè yon rezo, paske jan sitiyasyon an ye a, nou pa ka kanpe gade. Tout moun ki santi yo se Ayisyen, tout moun ki gen sa rele l'amour de la patrie, tout moun ki santi apateni a yon nasyon, a yon patri, nesesite pou jwe patisyon nan moman sa. Se nan kad sa m panse kamarad Kenny te prezan ansanm avèk nou nan Miami pou pote kole a aktivite 18 me nou ke nou òganize an tèm de bilan ki son aktivite e trè pozitif. Nou gon lòt pèspektiv nou lanse kote 28, 29 jiyè kote se jou blan meriken te debake nan peyi Dayiti, kote nou menm nan Vizyon Pwogresis n ap òganize yon aktivite an memwa tout militan, tout konbatan ki tonbe. N ap prezante foto militan ki te tonbe, n ap prezante tout tèks kritik ki te sou kesyon sekan e n ap mande moun yo pataje cho a pou nou, paske nou ka pèdi cho a. Ann retounen sou 16, 17, 18 novanm 2018. 16, 17, 18 novanm 2018, kisa l reprezante pou ou antanke militan, Kenny? Non, 16, 17, 18 novanm 2018. 2018, e se batay de, 18 novanm se batay de Vètyè. Yeah, batay de Vètyè. Donk se yon moman istorik nan egzistans nou antanke pèp, kote ke popilasyon te pran, te gen konsyans kolektiv, kote ki te bay, ki te bay viktwa nou te genyen sou lame napoleyèn nan an 1804, 1803, 1804. Donk, si n ap gade kote nou ye jounen jodi a, nou panse gen nesesite dat sa yo, non sèlman komemore yo, men tou se arive lanse yon Yon refleksyon kritik pou yon altènativ popilè, pwogresis, nasyonal. Paske aktyèlman la an Ayiti, an di ke, non plis gon absans, men gon ijans menm pou yon altènativ. Nou pa bezwen enonse pwoblèm yo, nou pa bezwen enonse pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik. Aktyèlman la, gade sa k ap pase nan katye popilè yo. Ann rann nou kont, apati de 87, 88, 89, 90, te gen yon seri de òganizasyon popilè anndan katye popilè yo k t ap defann lè revandikasyon espesifik katye popilè yo. Aktyèlman la, kisa nou konstate? Nou konstate ke yo sabote, yo kraze tout baz òganizasyon k t ap fè rezistans nan katye popilè yo, yo ranplase yo pa de gwoup paramilitè ame. E si w enfòme sa k ap pase la nan zòn Kenny, ki enfòmasyon w ap pale avèk moun Ayiti? Ki sa k ap pase aktyèlman la nan zòn bò Teyat Nasyonal, nan zòn Gran Ravin? Prezantman, li enposib pou moun sot nan lesid pou rantre nan kapital la. Paske gen de gwoup ame k ap goumen antre yo menm. E yo bloke zòn nan, moun ap tonbe. Gen de abitan se bwote y ap bwote, ou konprann, fè pakèt yo al nan de lòt zòn, al chèche refij. Donk sitiyasyon an kritik, sitiyasyon an grav. Sitiyasyon an kritik. Se jis pou m te pataje enfòmasyon avèk moun yo, pou m di nou lè n ap fè bilan, nou rann nou kont ke pa gen òganizasyon k ap defann lèzenterè espesifik de la nasyon oubyen katye yo. Aktyèlman la, se yon seri de gwoup bandi paramilitè k ap teworize popilasyon an. E si n ap pale de bilan, si n ap pale de kesyonman, fò nou kesyone sa k ap pase nan katye popilè yo. Si nou pa kesyone yo, paske si n ap pale de yon altènativ, lè nou di altènativ popilè, se pa altènativ pou katye popilè non. Se pa altènativ pou zòn popilè non. On altènativ kote gen omwen 60 pousan nan popilasyon an bay adezyon l a yon altènativ politik ekonomik. Nan kad sa, ann di ke pa menm gon atant, gon ijans menm pou gon altènativ. Nan kad sa, nou menm nan Vizyon Pwogresis, nou lanse deba, nou lanse refleksyon, nou di tout moun ki sanble, ann rasanble, paske Ayiti pa ka rete nan sitiyasyon ke li a. Nan kad sa, jan nou di a, 28, 29 jiyè, n ap fè yon ekspozisyon nan memwa tout konbatan ki te tonbe, n ap ekspoze tèks kritik, n ap ekspoze foto tout moun ki te batay kont lokipasyon, e ke gen de otè k ap pale de 100 tan dokipasyon oubyen 100 tan de dominasyon ameriken sou do peyi a. Nan kad sa a, m panse ke se yon moman de refleksyon kritik n ap gen pou nou lanse nan memwa tout moun ki te tonbe e ke Vizyon Pwogresis ap gen pou l fè 28, 29 jiyè. E mwen m panse pi gwo aktivite a li menm se 16, 17, 18 novanm 2018, kote ke n ap gen moun k ap soti toupatou, k ap soti an Frans, k ap soti Monreyal, k ap soti toupatou nan dyaspora, pou nou lanse premye kongrè rasanbleman Vizyon Pwogresis kote gen tout moun ki konsyan yo pral chita pou yo reflechi a yon altènativ popilè pwogresis. E Kenny, e ke m panse nou rive lan moman la, fòk nou ta va fèmen emisyon an, e ke mwen m panse si w ta gen yon modòd pou ta va lanse bay tout zanmi k ap gade w la an dirèk Ayiti, k ap gade w nan dyaspora, ki mesaj li ta va ye? Bon, mwen m panse ke fò nou sone lanbi rasanbleman an, kote, jan nou toujou di l, tout sa k sanble rasanble. E m pa vle fini live lan tou pou nou pa salye, bat yon gwo bravo, di ayibobo pou pèp venezyelyen an. Wi, le fèt ke Maduro repran pouvwa, men yon sitiyasyon kritik. Sa montre ke. M ap gen yon espesyal, m ap gen yon live espesyal m ap gen Malgre sitiyasyon an kritik lòt bò a, men detèminasyon, konviksyon, donk se pwodui sa a, e se sa n ap konstate la a, malgre nou konnen zwazo bèk fè pa dakò, pisans enperyalis yo jeneralman pa dakò, jiskaprezan, pa yon lèt de, menm nou menm nan peyi nou, prezidan nou bèbè, li pa ka di anyen, paske menm yon lèt de felisitasyon li pa ka voye, donk nou panse ke. Menm yon apèl, donk nou panse ke nou gen pou nou kopye sa k fèt nan mond lan, paske nou pa nan vaz klo. Nou panse ke fò nou goumen pou nou rive nan ak yon veritab altènativ pou peyi sa sòti kote l ye la. Antouka Kenny nou te remèsye w, n ap raple moun yo ou t ap gade Vizyon Pwogresis, kòm nou konnen Vizyon Pwogresis se yon nouvèl konsepsyon, se yon nouvèl fason de vwa e de fè de la politik. E lè nou di pwogresis, lè n al nan etimoloji mo pwogresis la, se aksyon davanse. Pa konsekan, kòm ou gade siy lan la, ou wè ke vizyon pwogresis, ou wè ponyèt la, lè nou pale de ponyèt la, nou vle di ke se ponyèt pwoletè yo. Pwoletè yo, se yo k ap sibi eksplwatasyon, dominasyon tout sosyete a. Lè nou di sa, sa vle di nesesite pou gen inite o nivo moun k ap sibi dominasyon. E lè nou wè glòb la ki nan mitan, glòb la vle di ke Vizyon Pwogresis se yon òganizasyon atravè lemond. Nou gen baz toupatou, nou gen baz Monreyal, an Frans, an n di se nou nan dyaspora. E lè w ap gade drapo a, men drapo Ayiti a, men palmis lan, sa vle di, menm lè nou gen baz, n ap reflechi o nivo dyaspora a, men nou se de moun k ap batay pou avansman, pou devlopman peyi Dayiti nan diferan domèn. Sa vle di ke nou se vizyon pwogresis, sa vle di nou se de moun ki ta renmen Ayiti pwogrese nan diferan domèn politik, ekonomik, sosyal. Se Vizyon Pwogresis, se te yon plezi pou m t ansanm avèk nou nan emisyon an. Nou bay moun yo randevou a la pwochèn pou yon live konsa, kote n ap kontinye deba yo, n ap kontinye refleksyon yo pou nou soti Ayiti nan maras ekonomik li ye a, nan dominasyon enperyalis yo, nan dominasyon oligachi a, nan dominasyon ti gwoup pyajè k ap esplwate, k ap fè kòripsyon nan tout nivo, pa konsekan nesesite yon lòt altènativ popilè, pwogresis, nasyonal. Se te zanmi pa w Abel Moïse. A la pwochèn.